Yon gwo bonjou bonswa pou nou tout, e tou depan de kilè w ap gade videyo sa. Pa bliye se chanèl pa w la ki antre lakay ou ki se Edem. Edem se evanjelizasyon, edikasyon ak distraksyon pou tout moun. Jodi a nou vin pou ou avèk motivasyon. Motivasyon se de fwaz ki kapab ede w motive lavi w, motivasyon pèsonèl, nan nenpòt domèn ke ou menm ou vle antreprann. E nou chak nan yon klas nan lavi. E m panse nou chak kapab jwenn yon fwaz ki kapab ede nou motive pou klas ke w ap fè a, pou aktivite ke w ap fè a. Pa bliye n ap pale de motivasyon pèsonèl. Premye fwaz nou gen pou ou, n ap di w, meyè fason ou kapab predi lavi, se lè ou kreye l ou menm. Meyè fason ou kapab predi lavi, se lè ou kreye l. Sa w anvi a, sa w reve a, se ou k pou kreye l. Se pa sa w wè moun ap fè a, men se kisa w kreye. Paske si se ou k kreye l, ou deja ap viv reyalite a. Donk, si se yon moun w ap tann pou fè l pou ou, li p ap janm fè l. Li p ap janm fèt. Sa w reve a, se ou menm ki pou kreye l. Dezyèm fwaz n ap di w, si w kwè nan rèv ou, l ap reyalize petèt. Men si w kwè nan tèt ou, l ap reyalize siman. Si w kwè nan rèv ou, li petèt reyalize. Men si w kwè nan tèt ou, w ap reyalize l kanmenm. Sa n vle di pa la? Rèv lan, se sa w reve an. Men ou menm, se kisa w fè pou sa w reve an. Se nan tèt ou pou w kwè. Donk, apati de w kwè nan tèt ou, w ap poze aksyon. E se aksyon w pral detèmine rèv la. Pa bliye, se nan tèt ou pou w kwè, se pa nan sa w reve a, se pa nan sa w bezwen an pou w kwè. Men se nan ou menm pou w kwè ke ou kapab reyalize sa w bezwen an. Twazyèm fwaz n ap ba ou, n ap di w, moun ki vle reyisi an, li twouve yon mwayen. Moun ki p ap fè anyen an twouve yon eskiz. Lè w vle reyisi, fò w chèche mwayen ki pou fè w reyisi an. Pa chache eskiz. Depi w nan eskiz, ou p ap fè anyen. Se mwayen an pou w chèche, se apati de mwayen an w ap reyisi. Men eskiz lan, li p ap itil ou anyen. Pa chache eskiz, men chèche mwayen. E se avèk mwayen an w ap reyisi. Katriyèm fwaz n ap pote pou ou, n ap di w, rezon k fè w ap viv lan, se pa pou w vin pafè, men se pou w amelyore, se pou w vin meyè chak jou. Nou p ap viv pou nou vin pafè nan mond lan, men n ap viv pou nou vin meyè plis chak jou. Donk sa ki enpòtan, se pa pou m di fòk mwen pafè, men fò m pa fè erè m ap fè yo chak jou. Fò m eseye amelyore sa m ap fè yo chak jou. Donk se apati de la mwen gen yon rezon pou m viv. M pa bezwen pafè, men m pa oblije ap fè menm erè yo chak jou. Donk se rezon sa ki fè m ap viv. E senkyèm fwaz n ap pote pou ou, n ap di w, yon sèl fason ou kapab echwe nan lavi, se lè ou abandone avan w reyisi. Yon sèl fason ou kapab echwe nan lavi, se lè w abandone avan w reyisi. Kidonk, pa gen fason pou w echwe. Depi w kòmanse ou ka rive. Depi w panse l, ou ka fè l. Depi w reve l, li posib. Men, sèl fason w kapab echwe, se lè w abandone san w pa reyisi. N ap konseye w pa abandone. E depi w pa abandone, ou pèsiste, ou gen pasyan, w ap reyisi kanmenm. Sizyèm fwaz lan, n ap di w, pandan w ap mache nan chemen demen oubyen pita, w ap fini pa rive sou plas jamè. Pandan w ap mache nan chemen demen e pita, w ap fini rive sou plas jamè. Pa kite anyen pou demen. Fè tout sa w vle fè pandan w wè w ka fè l la. Pa di, a, demen si Dye vle m a fè l, m a kòmanse pita, petèt lòt semèn. Non. Menm Labib klè sou sa. Li di, rachte le tan, car les jours sont mauvais. Tan w gen devan w lan, lè w gen devan w jodi a, travay sou li. Paske rès jou yo, yo pa pou ou. Donk, ou pa konn kòman yo pral vini. Pa di w ap kite sa pou demen. Travay. Demen ap vin ak pa l. Menm jan otè an di, viv tankou w gen pou mouri demen. E travay e aprann tankou w gen pou viv pou tout tan. Pa kite anyen pou demen, paske demen an jeneral pa pou ou. Donk, fòk ou viv li jodi a. Kòmanse l jodi a. Start. Ale, avanse. Donk, demistifiye w ap kontinye, men ou pap kite l pou demen. Paske ou pa konn kòman demen ap ye. Pa bliye nou di, si w ap mache nan chemen demen e pi ta, w ap fini ateri sou plas jamè kanmenm. E setyèm nan n ap di w ke lavi se tankou yon bisiklèt. Se pedale pou pedale pou w ka toujou jwenn ekilib. Si w pa pedale, w ap pèdi ekilib. E depi w pèdi ekilib, w ap oblije mete pye w atè. Si w pa vle mete pye w atè, pedale. Se nan pedale a w ap jwenn sa nou kapab rele ekilib la. E se apati de la w ap ka rive kote w prale a. Depi w wè w pa pedale, w kanpe pedale, w ap met pye w atè. E sa w dwe konnen lè pye w atè, se kanpe w kanpe. Ou pa ka met pye w atè pandan bisiklèt la ap mache. Donk, si w vle bisiklèt la mache, se pedale pou pedale. Men si w mete pye w atè, se kanpe w kanpe. Lavi se tankou yon bisiklèt, se pedale pou w pedale. N ap di w ankò pou uityèm, yon foli se lè w ap fè menm bagay la e w ap tann yon lòt rezilta. Foli se lè w ap fè menm bagay la e w ap tann yon lòt rezilta. Foli se lè w ap fè menm bagay la e w ap tann yon lòt rezilta. Otan de fwa se menm bagay la w ap fè, w ap jwenn menm rezilta a. Si w bezwen chanje rezilta, se lè ou chanje estrateji. Chanje mwayen de fonksyonman. Chanje ak, paske gen de rezilta w bezwen, se si ke li klè gen de moun ki pa ka zanmi w, gen de kote se pa la pou w ale, gen de pawòl se pa yo pou w pale, gen de aksyon se pa yo pou w poze. Otan de fwa w ap fè menm bagay la, w ap gen menm rezilta a. Si w vle fè yon lòt bagay, si w vle chanje rezilta, fòk ou chanje sa w ap fè. Yon foli l ap ye. Se sèl moun ki gen foli ki konsa, k ap travay sou menm bagay la chak jou, epi ki espere ke l ap jwenn yon lòt rezilta. E nevyèm nan, n ap di w ke pi gwo erè ke ou kapab fè nan lavi, se lè w pè fè erè. Pi gwo erè ou kapab fè nan lavi, se lè ou pè fè erè. Fòk ou eseye, fòk ou kòmanse. E lè w fè erè a, aprann de li, korije erè a. Pi gwo erè ou kapab fè nan lavi, se lè ou menm ou pè fè erè. Fòk ou kòmanse, e fò w dakò ou kapab fè erè, ou pa pafè, e aprann de erè lan pou avanse. E dizyèm pou tèmine, m ap di w klè, ou ka dakò ou ka pa dakò, echèk se tankou yon epis nan siksè a. Yon echèk se tankou yon epis nan siksè a. E n kapab di echèk tou se yon mwayen pou rekòmanse diferan. Echèk se yon mwayen pou rekòmanse diferan. Konsidere chak echèk ou pran kòm yon opòtinite pou avanse nan yon lòt faz, nan yon lòt mwayen pi entelijan tou. Nou kapab di pou avanse pi entelijan. Echèk se epis nan siksè. Pa konsidere echèk la kòm yon obstak ki pou anpeche w avanse, men konsidere l plito kòm yon epis ki pou mete gou nan siksè w. Pa bliye se chanèl paw la ki te lakay ou, ki se Ede m. Ede m se evanjelizasyon, edikasyon ak distraksyon pou tout moun. Yon sèl fason w kapab ede nou avanse, se lè w abòne avè nou, se lè w like paj nou, se lè w envite fanmi w ak zanmi w fè menm travay la avè w.